Sa t pou di w se pa e pa w menm ki ranje ansanm a vòlè pa vin kase kay moun yo la. Ey pa fèm pa pa fèm bagay konsa frekan mwen tire sa nan bèk ou. Pa tounen sou moun. An ou pran ou mennen vòlè vin pran bagay moun yo la Alexandro. Fi a vin la avèk vòlè parèy li a vin pran bagay patwon an kounya e li konsa. Billy J pa zanmi w? Billy J m tande w ap rele a. On gason m vin jwenn la m pa t menm wè vizaj moun nan byen menm non. E on kòman on bagay m al pran anndan on sentiwon whatever de sa l ye a, m al pran anndan pou m te vin mare l, pou m te vin pou m te mare l kite l la. Pou m te mare l pou m pa konnen Sofia pou banm mesye a pou l te vin jwenn vòlè a la pou te konnen. Malerezman vòlè a gentan chape poul li m pa gentan jwenn li. Wap fè m toufe wi. Patwon pa la, kisa w vin fè la ou menm? Wa Zado di vòlè parèy mwen an. Bon ou menm, tout jounen nan lari. Hey, men Alexandro ap bwè byè kay moun yo. Jan w ye la sou moun ou, e pa nou madanm vòlè, se e pa se moun nan achte vizyon. Ranje lap, wè men laptop mwen, wè si l te pèdi, wè si vòlè parèy ou a te pran laptop mwen, m avè w t ap souse yon grenn sèl a de. Mwen menm ki di w sa. E sèl bagay patron si yo te pèdi m t ap gen sansiblite, men de pa w la yo te mèt pran al avè l. Kat figi kat eta vòlè, vòlè pa ou a, talè wap sòti al jwenn vòlè pa ou a, mwen di w sa. Kontinye mennen moun kay moun yo tande. Mwen menm e afè pam m vin regle nan kay la la. An, paske Billy G te vin la kòm li te kontan m nan wout, li te kòm zanmi te vin la, Vòlè w la gen sa w tap pran se li ki tan vòlè bagay moun yo. Pa nan pale anpil ansanm avèw, e pa moun tankou m pale ansanm avèw. Jeran tankou moun pa ka pale ansanm avèw. E nan yon kwen yo mete w nan yon kwen. E pa moun ki ranje avèl ki pran bagay moun yo la. Wap gentan konnen. Gade jan limena detay mesye anndan kay vye bout vye bout chanm kay moun yo kote yo kite m pou m netwaye a limena vin la li mete m deyò. Bonswa medam, bonswa, bonswa, bonswa medam, kòman nou ye? Senatus Witley, Maestro Laurent, pran lavi jan l ye. Nan lavi chak moun gen yon zetwal ki pou briye. Pa kite pwoblèm, move konsèy pote w ale. Fò w pran san w pran tan w pou tann lè jou pa w la rive. E fòk ou djanm paske moun ki lach pa rekonpanse. Chak moun k ap viv gen yon jou k rezève pou li. Men lavi pa fè kado fòk ou travay di. Pa fè kè w sote pou pwoblèm ou pral sibi. Pran lavi jan l ye s on devwa si w vle reyisi. Pran lavi jan l ye zanmi m ou pa dwe twò prese. Ou dwe toujou espere kenbe fè m pa lage. Madam bonswa. Sa ye la ap vin di moun bonswa depi maten pa la m te avèw wap di m bonswa. Men madam se nan kay la ansanm avèm m ka di w bonswa si m te fè yon soti deyò la m pa twò la m vini m di w bonswa. Enben ok dja. Bon silvouplè m ka fè yon ti chita kote w la la? Oh! Kòm abitid? Madam m ap di w yon bagay si m Se yon pawòl m gen pou m di w. Men w ap di m pawòl la, w ap kanpe pou di m non, men w pa ka di m pou chita bò kote m. Pawòl la m pa ka di w li kanpe non, pito m chita. Enben w ap oblije pran chèz tab la pou chita, men w pa ka di pou chita kote m. Se mari m ki konn ba w dwa pou chita kote l, mwen m pa janm ba w dwa pou chita kote m. Oh, m twouve w trè, ou trè frekan wi. Ou p ap janm kite soumoun. Men ou mèt vire vin bò isit pito paske ou twò anfas mwen. M pa renmen moun kole sou mwen konsa. Pale rapid m ap tande sa w ap di m nan. Madanm, bon poukisa lè m ap pale avè w imilye m konsa? M pa imilye w non, tou senpleman m di w pa chita kote m. Kòman w fè di m imilye w? Poukisa madanm? Li gon limena t vin la, ou rekonèt li wi. Limena a vin la avantyè, limena a tèlman souflete m. Kiyès li ye? Laura madanm, Laura. Laura fout m yon souflèt bò machwè m la, jiskounye bò machwè m anfle. Sa w te gen avè l? Mwen pa gen anyen ansanm avèk li. Se pandan m rive dèyè a la, m al pran yon ti van dèyè a la. Konnen te gen chalè, m t al pran yon ti van nan kwen dèyè a la. Laura gèlè veye m. Pandan m chita nan kwen dèyè a, li konn timoun nan anndan wi. Li konn timoun nan anndan, men lè li vini, li pa t jwenn timoun nan. Pandan m chita nan kwen dèyè a, Laura veye m, li moute nan mach la la. Li antre anndan. Lè li rive anndan, m tande ap rele anmwe, anmwe, anmwe. Kounye a lè li vini, l ap mande ki kote Pasyan antre anndan an. Li di, oo, kisa w ap di m la a? Kay sa e kay ou li ye, ou wè m konnen jeran w, e travay w ap travay. M tèlman sezi madanm. Men m pa rete kwè si m ap travay avè w ou bay limena sa pye sou mwen. Mwen menm m ap lave chodyè, m ap bale, men limena p ap fè sa pou ou. Men m kwè limena bezwen vin ret la e pa anyen l ap vin fè pou ou. Bon m pa la, m sòti m kite w nan yon kay. Hein? Kòman, kote Laura jwenn kle pou l antre anndan kay la? Kòman l fè antre? Madam eskize e pa fòt mwen. M bliye, m rale pòt la. Si yon moun al kay yon moun ou vini yon pòt moun nan rale ou pa sipoze ouvè pòt la pou antre anndan non. Si w fè l se yon bagay vòl li ye wi. Laura antre anndan menm tan l wè vòlè k ap vòlè afè m anndan men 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 ou son m pa konn m pa konn poukisa m ap peye w la. M pa ka pran w di w mwen pati m kite w la hein kòm siveyans kay la ou la m pati Si ke wap sòti wap fème pòt la, men ou dlo a antre anndan, jiskaske l antre anndan l pa wè w, l tonbe rele anmwe, li wè vòlè, men franchman m pa ka sipòte w ankò, m pa ka sipòte w ankò, paske si m kite w nan yon kay tout afè prive m anndan kay la, tout afè m anndan kay la, hein, pou Laura antre san pa jwenn nou anndan, san w pa la l antre san pèmisyon, kounye a li jwenn vòlè, kounye a pou ap di m konsa ke Laura souflete w, souflete w, bon, e men, e ranje w te ranje avèk moun ou vin anndan la, kòm Laura bebe a, se mwen avè Laura ki te jwenn li, m pa konn ki sa k nan tèt Laura, si se bebe a l bezwen, m pa konn sa k nan tèt li men m santi gon bagay. M santi gon bagay sa fè m pa kite bebe a la, m ap sòti m pa kite bebe a la. Men w pa dwe pati pou kite kay la. Non m p ap asepte w la non, ou m p ap asepte w la ankò ditou ditou. Men madam gade, sa k pou di w se pa Laura, se pa li menm la te vin la tout vòlè a vin kase kay la, li vini li pa jwenn bebe a, li vin a vòlè a li pran ba, li t ap leve ba yo ale ansanm avèk yo. Non m pa ka sipòte w paske ou franchman ou pa fè travay ou byen. M ap tann kòm mari m pa la. Lè mari m vini m ap pale avè l pou m di l ke m p ap ka sipòte w paske m pa ka pa la, m kite w nan yon kay pou Laura antre san pèmisyon, san l pa gen kle nan men l, li antre, pou kite pòt mwen ouvè, tout afè m anndan kay la pou kite pòt mwen ouvè, m p ap ka sipòte w cheri, m p ap ka sipòte w non. Senatus Witley, Maestro Laurent, Pran lavi jan l ye. Kòm m pa konn retwouve, ou pa konn moun ki renmen w a moun ki pa renmen w. E m santi Laura gon yon bagay li anvi fè, m santi sa wi. M wè m pa wè m pati, m pa kite bebe, m santi gon bagay, m pa konnen non men m santi gon bagay. M pa renmen sa wap pati ou pa dwe kite pòt mwen ouvè lè fini tou m pap ka sipòte w la ou mèt demaske w devan m nan m pa bezwen tande anyen ankò paske ou pat dwe kite Laura antre la san ke pòt pat fème ou te dwe fème pòt la si pòt la te fème li pa tap janm antre la. Wi madam, m konnen m antò se vre men pa egzanp si m vin kay yon moun youn pòt moun nan rale m pa sipoze pouse m pouse pòt la m antre non. Li pa wè w, si l te wè w li tap. Li t ap mande w pèmisyon, li t ap mande w kot moun yo l t ap antre. Li pa wè w, m pa konn kote w t ale, se nan vakabon, ou di m se frechè w te al pran solèy. Bon, m pa ka kite w nan kay pou fè pwòpte, pou fè menaj nan kay la, kounye a pou e solèy, pou al chofe solèy deyò a. Pou al pran van, sa se bagay gran nèg w ap fè la, w al pran van deyò a, ou fin manje, vant ou plen, epi w kite pòt mwen ouvè, w al pran van deyò a. Men m twouve sa vrèman bagay, ou mèt demaske w devan m nan wi, paske mwen m p ap ka jere sa, lè mari m vini m ap pale a mari m. Se oo, pou m kite Alexandro nan yon kay, m pa la, m pati. Pou Alexandro kite pòt mwen ouvè jiskaske Laura antre anndan. Kounye a pou m di l demaske l devan m nan, l fè m konnen ke lè bagay yo devwale, m pa konn sa l ye. Enben Alexandro genlè gen yon bagay li dèyè fè la. Men avan bagay sa devwale a, m ap gentan fout li deyò. M santi l gen yon bagay li anvi fè. Men avan sa, m ap gentan fout li deyò. Oh! Li fè m sezi wi lè l di m sa. Hey! Men m pran. E bon pou mwen wi. M pale mari m chak jou m ap di l mete nèg sa deyò ann pran lòt moun li pa vle. Men l di m bagay gen sa k pral devwale a. Sa l ye la? Hey! Hum! Ka grav. E li k nan ka la, e li k konnen sa l ye. Pou madam nan di yap mete m deyò. Wè nan lavi, gen revè nan lavi. Wè mwen kap pase mizè a, demen, e mwen k ka bon. Menm kou yon moun te pran m, ou choute m a pye w, ou ban m souflèt. Sa Bondye sere mwen an, m ap jwenn li kantmenm. Antoulèka, m ap chache jwenn avèk Billy G. Si Billy G te al mete m, m pa gen pwoblèm. Kounye a la, lè yo wè m, yo gen pou yo kanpe m nan wout pou yo rele m pale avè m. M pa gen pwoblèm ansanm avè yo. M pa gen pwoblèm. On vye madanm tout jounen, on vye tenten nan tèt li, on vye salopri nan tèt li epi y ap imilye moun. Pou wè moun nan k ap imilye moun nan wi. Li pran vye bagay nan tèt yo santi se epi y ap imilye moun chak jou. Lè yo nan tèt mache kot Billy G yo sot. Depi maten an li pa bon pou mwen, m santi m tèlman gran wi epi y ap imilye m. E lavi, e sa nan lavi. Ah.